Gad gwosè poul vwazen an gen mesye. Wouch! Poul la fè bouch mwen kouri dlo. Ou pa bezwen pè. Aswè a kou l fè dizè, m ap ba l yon sèl kout baton. M tou di l pou m ka manje l. W ap gentan konnen. Poul sa e mwen menm ki pou manje l. Ou konn sa m pral fè? M p ap ba l kout bwa non. M p ap ba l kout bwa. Si m ba l kout bwa, l ap pi mal pou mwen. Li ka, non, m p ap ba l kout bwa. Antoulèka, m p ap ba l kout bwa. M ap annik ale, m pran poul la, epi sa w tande a, m deplimen poul mwen, m met poul mwen nan dife pou l kuit. Ok, e sa m pral fè. Hey! A wi, m ba w! Rete la, vòlè, rete la! Bon, m pral rele lapolis pou ou. Ou mèt rete la. Kote w ta pral avè l la? Wè, di m kote w ta pral avè l. Mwen pa okenn kote.